Ey, ou pa pote atansyon? Depi se bozò yo, w ap fimen bòz, fanmi chinwa yo. Alèz, alèz. Je w kout, je w kout. Tout bozè je yo kout, bro. Pa m wè kòmsi je chinwa ak je bozè yo menm bagay. Menm konpa ak fè yo ye. Ou konnen ba. Ou pa tande sa, misye, m kite sa. Gon ti nana bò lakay la m bezwen kraze. A mwen, m manke pèdi kraze a. Ou te sou kraze ou menm? M manke pèdi yon vye kraze. Bon, ou tèlman kraze ou menm, moun nan ou non menm. A, ou konnen bagay ou. Men, pandan m ap ekri avèk manzè, telefòn mwen vin dichaj. M gentan avèk 2 pousan monchè. Kounye a, sa m fè, men si m pa t gen bonèt, m te cho. Si m pa t gen bonèt, m cho. E sou Play Store m kouri moute men. M al telechaje yon batri. Men batri sa kenbe chaj anpil. Batri telefòn ou telechaje sou Play Store? Wi. M mete l sou pa m nan. Epi di sa pi bèl la, e 150 pousan l kenbe. Sa pi bon, genlè li m ap tou kenbe. Batri a? Ban m di yon ti pawòl tou zanmi. Pandan n ap pale la, ou konnen nou menm se moun andeyò nou ye, sèlman nou vin Pòtoprens la. Alèz. M rive andeyò zanmi. Ou konnen kote m ye a, se cheval ki genyen. M pran yon cheval, m ka sot la pou rive Petyonvil, n ap galope. Alèz. M pral chache yon gode sik pou matant mwen zanmi. M galope, m galope, m galope, m galope, m galope. Cheval la poko mouri toujou menm. Cheval la poko mouri, granmoun wi baz. Sentibè. Sentibè. Ah, se sa nou pa menm, depi w al lòt bò ou chonje tout bagay. Yon bon cheval sa, yon bon cheval li ye. Oh, a monchè. Sa w konnen k rive? M rive yon kote, m wè zòrèy cheval la ap fè lafimen wi. M wè zòrèy cheval la ap fè lafimen mesye. Lè m kanpe cheval la. Zòrèy la ap fè lafimen. Pa di m ap di w, tann monchè, sa w gen la? Lè m wè zòrèy cheval la ap fè lafimen, m kanpe cheval la, m ouvè bouch li, ou konnen li pa gen kapo bouch li gen. Lè m fouye tèt mwen anndan l, anndan bouch li, m wè se radyatè cheval la k boule. Epi se lè m gad dèyè ankò m wè chenn cheval la tonbe. Radyatè a boule, chenn nan tonbe. Wi. On cheval wi. Bon m sezi. Premye fwa m wè bagay sa menm. Non, pwoblèm ki vin gen la menm yo. Anvan w soti w pa fè tchekòp nan cheval la? Bay, m pa nan gad bagay sa monchè, yon cheval m genyen wi menm. Sa w ap di sa tou? Mesye, an swa, ipotetik machin ki fèt, e sou cheval yo te gade l wi. O wi. M pa ka demanti w. Tankou ou menm ou telechaje yon batri sou Play Store pou bay telefòn ou chaj. Li bon. M pa ka demanti w non papa. Teknoloji ap avanse. Anpil, anpil. Li bon anpil. Teknoloji tèlman avanse, pou rive nan nivo menm andirans. M gon chen lakay la papa. Avan m fè ide m al chatre l wi. Tèlman se bèk atè m wè l ap fè nan zòn nan wi. Oh, mwen te gentan chatre l wi. M pako chatre l mèk di. Chak misye wè femèl chen yo se vole sou do l epi prr. Li fini. Bòdè. Gaye bann. Mwen ta fè ide, mwen m di m pral nan veterinè avè l m konn sa l genyen. Ou konnen kon bagay veterinè pa tèlman gen sa an Ayiti. A no jou la m sou Marketplace. M ap chache veterinè pou li, m pa ka jwenn. Ou pa ka jwenn? Kounya la, m ap chache veterinè m poko ka jwenn non. Kounya la, yon patnè k ban m yon ide. Li di, sòs pwa mache sou chen. M pran chen an, m pouse l yon sòs pwa. Chen an ale baz mwen, kaka voye baz mwen, chen an pa voye chen. Oh oh! Kounya m ap fè lespri m travay toujou. Paske w konnen, blan papa ki fè l vin envante, se teste l teste wi. Wi. M teste l avèk yon stoud 5000. M pran chen an, m mete l kouche, m pase l m ba l de flit. Flit, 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 flit. Kwa apre m kouche konsa menm? Tande anmwe! Lage m! On vòlè yo kenbe bò lakay ou a? Non monchè, femèl, mal chen nan k ap travay e femèl chen vwazen an. Chen nan k ap rele konsa? Chen nan k ap rele konsa. Sa fout tiye m nan ankò, vwazen an pral di m lajistis wi. Pou chen w lan? Pou asèlman seksyèl. Baba!